Paj sante nimewo 9. Anmwey! Dòk! M ta renmen blanchi dan m! Kisa m dwe fè? O, Ti Jaklen, pou sa w oblije fè tout bri sa a? Bon, pou m reponn ou, toudabò gen kèk bagay ou dwe dakò redui sou yo. Ki bagay konsa menm? Bagay tankou kafe, kleren, chokola, sigarèt, diven elatriye. Lè w pran bagay sa yo twòp, yo gen tandans kole sou dan w e lakoz dan w gen koulè sa yo. Men dòk, ti pitit 8 an m nan pa konsome bagay sa yo anpil. Kòman fè dan l koulè sa a? Si dan l koulè sa a, konnen manman l te konn bwè tetrasiklin lè l t ap pote l nan vant. Li fòteman dekonseye pou yon fanm ansent vale konprime sa a pandan l gen timoun l ap pote. Kòmkwa, sa ap evite dan yo gen koulè sa a. Anplis, gen kèk lòt maladi moun nan konn fè depi piti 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 ki lakoz dan l jòn anpil. Enben donk, kòman m ka fè pou m korije sa? Mwen ta renmen dan m tankou atis sa yo. Monchè, meyè mwayen an se al kay yon dantis. L ap aplike yon pwodui sou dan w. Epi, l ap rense dan w byen rense. Pwodui sa a ap eklèsi yo rapid vit. Ok, ok, ok. Pa vin di m euh, m konnen bagay yo di, ou ka pa gen kòb kounya. Men annatandan, m vle prezante w 5 dantifris k ap pèmèt ou amelyore koulè dan w. Avan sa, nou envite w abone w, konsa ou p ap rate okenn nan videyo nou yo. Nimewo 1, Dental Care. Non sèlman li ede w amelyore koulè dan yo, men tou li ede w lite kont kari dantè. Nimewo 2, Oral-B Pro Expert. Non sèlman li ede w amelyore koulè dan yo, men tou li ede w rezoud pwoblèm sansibilite dantè. Nimewo 3, Crest Plus Cup. Li pa sèlman ede w amelyore koulè dan w, men tou li ede w konbat move lodè nan bouch. Nimewo 4, Signal White Now. Lè w itilize dantifris sa a, li pa sèlman ede w amelyore koulè dan w, men tou li rann dan w mwen frajil. Nimewo 5, Palmolive. Se de lwen meyè dantifris blanchisan ki egziste. Sèl bagay, li rekòmande pou konsève l yon kote ki fre. Dantifris sa yo disponib 24 è sou 24 sou Amazon oubyen nan kèk famasi tankou Souna Pharma. Lyen Amazon nan nan deskripsyon an, pa ezite klike e pase kòmand ou. Si w gen nenpòt kesyon ak sijesyon, pa ezite ekri yo nan kòmantè a pi ba. Si w te renmen videyo a, pa neglije like l ak pataje l.